Jodi a la se a bòs sèlman m ap fwote. Nou ansanm avèk bòs G-Max. Bonswa bòs la. Bonswa, bonswa, bonswa. E se Lens Valmé? Yeah, yeah. Ok, bonswa Lens Valmé. Kòman nèg ye? Bon, nèg anfòm, gras a Dye. E m ap salye tout e fanatik Fedlame, Fednation, Fedlovers mwen yo ki la k ap gade entèvyou sa a. M ap di nou mèsi e mèsi anpil paske nou menm nou asèpte vini la pou nou kapab fè entèvyou ansanm avèk nou nan pwojeksyon an. Ok, ok, sa fè nou plezi. E kisa m kapab di, kòman ou viv moman sa, yon pakèt moun deplase pou vin nan pwojeksyon nou, yo ap sipòte nou sou YouTube. Kisa sa vle di pou ou, lanmou fanatik yo? E m kapab di w se yon kokennchenn kè kontan, kote ke nou menm pou n ap gade, ou konprann, tout fanatik sa yo ki deplase pou yo kapab vin enjoy ansanm avèk nou, malgre lapli a te fè defo, men kanmenm yo deplase pou yo kapab vin enjoy ansanm avèk nou. M kapab di w sa vrèman fè m plezi paske se te rèv nou, n ap travay e se pou yo n ap travay e yo menm tou yo toujou sipòte nou, sa vrèman fè nou plezi. Èske ou satisfè de pèfòmans ou nan pwojè a, ou satisfè de pwojè a? Monchè, m satisfè a 100 pou 100, ok, paske m gade m wè moun yo jan, fason yo resevwa feyton an, depi nan epizòd 1 jiskaske nou rive nan final lan la, fason ke m wè yo akeyi l la, m kapab di w vrèman kè m kontan anpil. Ok, mèsi bokou. Nou te gen chans pou n pale ansanm avèk mesye G-Max. On pakèt fanatik renmen konsa tou gen kritike tou pou wòl la. E mèsi bokou. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Ok.